prese. Ti babi a m ap tann la, papa. Konnen mwen, m poko gen anyen nan men m pou m ka ba li, men fò m tann li kanmenm. M gade la pou m wè si m te ka wè. Gwo boulwa m yo. Mesye, bon. Nèg yo pa janm ret nan baz non menm, pa ankenn nèg la non mesye, gad yon tenten. Poukisa nèg sa yo pa janm chita la non. E pa patnè m nan k ap vin anba la mesye. Oh, bèl frè cheri. Oh. Sa k ap fèt menn? Mesye oh. M pa janm wè misye mesye. Ah monchè men nou lage menn, sa w regle menm menm? Ah ou konnen menn, m poze mwen. Kòman aktivite yo ye menn? Ou konnen e lari m fè menn, e lari tankou, ou konnen bagay mwen e mafya m ye. Dèfwa tou m konn chaje tankou kamyonèt tou. Ah ok ok. Yo, e ou menm big man, ki aktivite w menm? Monchè pa bò lakay gade zonbi l nève, zonbi, ay tire. Depi w panche mal, ou panse w ka bon sou mwen, baton. Ay e sèl bagay sa ou fè menm? Monchè, peyi a pa ofri n anyen menn. M oblije lage kò m nan ougan menn. Depi yon moun pran afè m, bwa kale. Monchè m pap ka rete non menn, paske m gon zonbi pi devan la m pral pran la. Ah ebyen ok, pa gen pwoblèm non baz. Bon, m oblije ale. Nèt frè. Mesye, jan m ap swiv la la kilè mache w pral pran la menm. Nèg la e malfektè li ye kounye a e ougan li ye. M jere man. Yo! Zòtray mwen. Telefòn ou an kilè te sot tonbe la wi menn. Mèsi anpil menn, shit. On vi w sove la wi menn. Depi yon moun pran afè m menn, manje l klè wi menn. Monchè, on vi w sove. Mèsi m ale. Dakò, ok.